Tout kote nou wè Kanadyen, koupe tèt yo boule yo. Avyon rive a 12 è 37, a midi 37 li vini. Sa vle di ke, kòm se malpwòpte nou ye, yo di nou sa yo vle. Ok, avyon vini a midi 37, men yo di Ayiti a 2 zè. Kounye a, Lapolis Nasyonal Dayiti resevwa lòd nan men Kanada pou okenn jounalis ayisyen pa fè foto. E tandiske, w ap gade andan èpòt la, jounalis kanadyen yo, y ap fè foto nan tout avyon k ap desann nan. Sa vle di, mwen menm, m kite Sendomeng, m vin Ayiti. Men e pa pou djòb m vin Ayiti. Men se yon peyi, m p ap kite l non. Men lapolis nasyonal Dayiti, se li k ap kontribye pou kraze peyi a. Se lapolis, paske avèk Kanada. Kanada di lapolis nasyonal Dayiti, pa kite jounalis ayisyen. Chak fwa yo wè nou pa antre. Bon dayè, m ap ban nou yon kesyon. Yo di nou a 2 zè, pa vre? Avyon fin a midi 35. Sa vle di a 2 zè yo vin pa jwenn anyen. Yo toujou ap ban nou manti, yo ban nou yon ekip malpwòpte. Men malerezman, nou pa gen peyi. Malerezman, nèg yo vini avèk zam pou pwoteje afè yo. Men zam yo vin avèk la, pa gen militè k desann. Zam yo vin avèk la, se zam ke nou te kòmande yo pote ban nou. Se zam sèlman, men pa gen lòt materyèl? Machin sa, machin, aparèy, anpil aparèy ki vini la. Men yo pa vle Ayisyen fè foto. Se sèl nan Kanadyen yo kite fè foto yo. Men kijan ou menm Galvès ou konprann sa? Kijan ou menm ou konprann sa? A men, sa m konprann la se ke a Kanada di Ayisyen pa bon anyen, yo pran nou pou yon pi malpwòpte, e w ap yon seri de chawony santi, vye polisye, gen yon kòmandan sèvis lojistik nan èpòt la, yon granmoun de 70 an, yon malpwòpte, li di konsa, li pale mal a yon anplwaye. M di ale l vouzan, m fout sòti m kite deyò a. Men mwen menm m te andan depi a 10 è m te andan. Ou pa gen non misye? Ou pa gen non endividi a? Non, m pa gen non chawony lan. Sa son malpwòpte men m pa gen non kaka konsa. M pa gen non kaka sa. Men la ou pa gen okenn, sèlman konsta aterisaj la ou gen men ou pa gen okenn konsta sou okenn materyèl. Non, mwen materyèl ap desann. E polisye nasyonal Dayiti yo, yo entèdi jounalis ayisyen yo rantre andan, men tandiske yo pa entèdi kanadyen yo. Se sa m di nou ki pa. Èske ou remake chèf de lapolis la andan? Non, mwen malpwòpte yo la. Tout kaka yo la. Ale yo vouzan. Nou pa fout gen peyi ankò. Mwen malpwòpte yo la. Yo la tout chawony yo la. Paske yo vin fè travay papa yo. Men son bagay ki nèvan pou wè pwòp ayisyen parèy ou. Yo bloke ayisyen yo. Yo di ayisyen yo ou pa p rantre andan. E sa mèt sèvis la e sèvis nou. Wi egzakteman. Men yo elimine nou. Nou pa moun ankò. Nou pa moun ankò. E ki mesaj Galvès ou t ap voye bay leta? Bon, pa gen leta. Pa gen leta. M ta di ke mwen menm depi tout kote nou wè kanadyen, koupe tèt yo boule yo. Se sa m ta di mwen menm. M pa vle, m pa zanmi kanadyen. M fin dekouvri ke Kanada avèk Lèzetazini mete konplo pou yo fonn Ayiti. Kounye a yo, olye ke yo retounen zam yo ban nou, yo achte yo ban nou. Men sa k pase jodi a la, gen lapolis, atansyon, gen, ok.